A yon kouzin mwen ye. Yon kouzin mwen ye, m ap ba ou l. Jodi a pa gen lòt koze. E nan dlo m t ale maten an. Kot dlo a? Nan dlo t ale maten an. Pou kiyès t al nan dlo a? E pa pale m ap vini an. E pa pale m ap vini an. E pye m glise nan anbraje a, dlo a tonbe. Dlo glise, pye ki te pou kase. Pye ki te pou kase. W ap vin manje. Wi. Kite m manje pran tanpri. Ou pa renmen sa yo non? M pa renmen yo. Ou renmen yo? M pa renmen yo. Ou sanble a matant mwen konsa ou menm. Manman m li ye, fò m sanble avè l. Gad ti sousi li. Wi, oh. Bèl sousi. Mwen renmen w anpil wi kouzin. Oh, mwen renmen w tou cheri, mwen renmen w. Alo kouzin m gen. M pa bezwen. Ou bèl wi. Oh. Bonswa Nounou. Oh, sa k gen la baz? Ah, nou la n poze. Dat m pa wè w. Ah, nou la poze. Ou pa rete ak mon lè, wi. Chita non. Chita kote moun. Spaghetti m t ap goute maten la pon fyè non. Bon moun nou pitit. Ou poko manje? Oh, ou pa gade pampant ou menm lan. Lakay ou Oh, lakay ou vini, Ki lè lakay mwen vini an? Ki lè moun ap manje de grenn spaghetti? Ou de grenn spaghetti. Ou vini. Jan yon bagay kay moun. Jan Ban, ban, ban. Ban met manje a pran pou jan yon bagay kay moun. M konn manje kay moun? Ouais, manje kay moun. Pa tèt m konn manje kay moun? Pa sa menm. Ouais, manje kay moun. Ban manje a mwen, m ap manje djelere a, manje pa. Bon, nenpòt. Bon, sa ke ou pa vin ankò non. Ou sèl ou konn manje lakay ou, nou konn manje lakay ou. Lakay ou vini? Nou konn manje lakay ou. Lakay ou vini djelere. Kay kiyès ou vini? Kay nou. Kouman w manje spaghetti ou menm? Jan renmen manje kay moun. Moun ki renmen manje kay moun pa janm renmen ba moun afè yo. Yo pa ba w pwazon, w pap manje kay moun non. Rès, tout tan l ap goumen avè w la, e rès sa l bezwen nan men m la wi. Mwen sa l bezwen la wi. M te bezwen, m te bezwen. M renmen bagay sa yo, m renmen yo. Men M renmen yo. Djelere men. Rès manman w sa, rès papa w. Ou kite kounya Djelere. Rès moun ki renmen manje kay moun. Rès moun ki renmen manje kay moun. Djelere mèt ale m ba w sa, e sa w te bezwen w mèt pran. M konn manje kay moun, m konn al devan pòt ou. Ou pa bon, yo pa pran pwazon, ou pa manje kay moun. M ap pran manje a wi. Papa w saf, manman w saf, bann koulann saf. Kounya w kite Djelere. M konn manje kay moun. Ou pa manje lakay mwen? Depi lè m t al lakay ou a, manman w te fè yon vye diri, yon vye diri tou kri a. M te manje la, li te ban m pat pase a, m te manje lakay ou ankò. Si se pat manman Nounou, nou pa t ap eta sa. Manman Nounou ki pou fè w manje spaghetti. E matant ou li ye, matant mwen li ye wi. Kounya w kite manje la, Al lakay ou, saf. Ou kite manje la, m Djelere. Kite pitit la, tanpri souple. Kite manje la. Ann pale ou menm kite Djelere. Fèmen zye nou. Mwen deklare sou lavi m. Mwen deklare sou lavi m. Pou m kite visye. Pou m kite visye. Mwen deklare sou lavi m. Mwen deklare sou lavi m. Lè zanmi m ap manje. Lè zanmi m ap manje. Pou m ka pa janm pran nan men yo. Pou m ka pa janm pran nan men yo. Kote manje kay moun ye. Kote manje kay moun ye. Pou m pa janm la. Pou m pa janm la. Ou dakò Liza? Wi. Mwen deklare sou lavi m. Mwen deklare sou lavi m. Manje nan men zanmi p ap fè m byen ankò. Jesus is Lord! Liza, mwen deklare sou lavi m, manje kay zanmi m p ap fè m byen ankò. Liza! Oh, oh. Kote w jwenn sa k nan men w nan, Liza? Jesus! Ou wè Satan t vin tante m. Kot Satan? Tonbe dyab! Tonbe dyab! Ti grangou ou menm kot lafwa w? Lafwa m nan fwa m. Ann pran lang nou Kerina. Ann pran lang nou. M pè. Kòman w pè a? M vyèj. Mwen menm tou m vyèj wi cheri. Ann antre nan lavi ansanm pou n fè timoun, pou n veye ansanm, pou n fonde fwaye. Fò w ta ban m 40 mil dola. M pa gen anpil. M gen 20 mil m genyen baby. La m manke 20 mil m genyen wi. Ou wè li 20 mil. Kenbe l cheri. Nou pral viv ansanm. Fò w kòmanse achte dayèt avèk leyèt pou timoun nou pral fè a. Fò n fè pitit ansanm. Fò w fè pitit pou mwen cheri. Ou bezwen timoun? Wi baby. Fò w fè timoun pou mwen. M bezwen timoun. Ou bezwen timoun? M pral dèyè youn nan lopital la pou ou. Mwen menm! A pa mwen pral pran trave nan peyi sa. Devan lopital la m pral pran timoun pou ba ou. E ou pou fè pitit la pou mwen Keyna wè wè wè. Wi, wi. On timoun ki vale on sim telefòn. Timoun nan fin vale sim telefòn nan, lè yo pran ti pitit la pou yo ansanm avèk li, yo manyen de pye, ti pitit la di moun w ap rele a fèmen telefòn nan. Li pa kay. Lè yo kenbe mouda ti pitit la, ti pitit la di konsa, nou pral transfere w nan mesaji vokal. Lè yo pran tèt ti pitit la, tèt ti pitit la reponn li di konsa, ou pa gen minit pou w fè apèl sa. Men bagay. Enben, lè yo kouri al lopital a ti pitit la, ti pitit la kaka 3 apèl, 2 apèl. Si w ap fè bouzen, ou antre nan yon fanmi, ou pran frè, ou pran sè, ou pran matant, ou pran tonton, ou menm pran zanmi, ou se yon bouzen je nèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Si w ap fè bouzen pou iPhone, ou fè l pou 10, ou fè l pou 11, ou fè l pou 12, ou se yon bouzen, tetetem tetem tetem tetem, tem tetetem tetetem tetem tetem tetem. M pap ka ba w tout, fò ta ban m yon bagay ladan l wi. Ban m 500 goud. Men pa gen monnen, m pa gen 500 goud sou mwen. Ah, ban m sa w genyen pou la glwa de Dye, pou la glwa de Dye. Alelouya, mèsi Senyè. M gon ti bagay sou mwen, ou mèt kenbe sa. Ok, bon. Rete nan Jezi. Amen. Jezi renmen nou. Oh, glwa, alelouya. Jezi se yon transfòmatè. Matyas kòman ou fè konsa? Kòman m ye? An ou gen 1000 goud nan pòch ou la map plen grangou di w pa gen kòb, ou ba pastè a 1000 goud la. M pat gen kòb, m fèk gen kòb. Se te yon fo 1000 goud madanm mwen banm jete, pastè a di lap restore l. Kounya n gen kòb ann ale gason. Men m swete l pa al achte dema nan boutik la. Ah! Alon Jezi. Amen. Mwen ki nan Letènèl. Oh Lovely cheri doudou e la m ka kwaze w vre mezanmi Lovely pou dat map pale avè w map di w yon sèl bagay cheri poukisa wap fè m sa Lovely m renmen w anpil wi poukisa w pa vle renmen avè m. Adje! E lapèn pran pou wi. Poukisa lapèn nan cheri di m non pale avè m. Legalan, m bouzen anpil wi. Video mizik li yo. Vire tounen m sou paj li m pa janm wè foto avèl. Ok cheri m pral di w yon bagay. Ou tande m? Woody se yon nèg ki mefyan. Li gen sèlman 2 bon zanmi sou latè beni. Se mwen menm ak yon patnè ki rele, yon beatmaker ki rele Aspen. Ok. Se vre nou pa nan video mizik li yo. Nou pa nan plede fè foto avè l lage sou Instagram, Facebook. Ok. Men pa respè misye gen pou nou, li poko janm fè yon mizik pou pa site non nou. Yòyò manti! Ah ah! Ok. Pa manti w di? Trè byen. Oh, apa e te vre? Cheri pa djòlè non men. Misye frè m wi li ye men. Ok. Kilè w ap fè m wè a Woody menm? Lè w renmen avè m cheri. Pita m ap ba w repons. Kounya bebe. Ok, je t'aime papi. Je t'aime aussi bébé, mon amour. Oh oh non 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 baby pa fèm sa m pa non pa fèm sa ou pa ka sot dèyèm lakay mwen wap fèm antre yon kote m pa konnen m pa janm konn antre kote Cheri son sipriz m pral fè w pa renmen m ankò bebe. Wi m renmen w si m pat renmen w m pa tap la gad jis kote m twouve m pa renmen w ou pa konnen m prè pou m al nan lanfè pou ou. Ebyen ann ale non. Ann ale cheri. Ah enpridans li rele. Oh oh. Sipriz! Manman, men mennaj mwen, kòm ou te mande pou m mennen l vin wè w, m mennen l vin wè w. Kot mennaj la? Nèg kal achte yon bèf Leyogàn. Misye tande Matisan pa bon. Misye deside pran machin avèk bèf la. Chak machin misye kanpe, yo pa vle kanpe pou misye. Gon dènye lè, misye kwaze yon kamyonèt. Chofè a di, A! M ap kapote w, men m p ap kapote avèk bèf la non zanmi. Li di bèf la se yon bèf ki enstwi, depi machin nan kouri, l ap kouri dèyè l. Finalman, misye moute machin nan. Lè chofè a rive byen lwen, li voye je l gad dèyè, li wè san ap sot nan nen bèf la, li di, Yo, men san ap sot nan nen bèf la, wi! Misye di, Pa enkyete w, sinyal l ap ba w pou l double w.